Salut zanmi m yo, se toujou yon plezi pou mwen pou m vin prezante nou WhatsApp sa ki rele WhatsApp FM oubyen Forward WhatsApp. Jodi a mwen pote 5 bèl opsyon ki gen nan WhatsApp sa pou nou. Anndan WhatsApp sa, li gen anpil bèl kalite ladan l, li gen anpil bagay ou pa t ap panse ladan l. Premye tèm m ap pote pou nou jodi a, Premye opsyon m ap pote ba nou oubyen tèm m ap pote pou nou jodi a nan WhatsApp sa, egzanp, m gen dwa ap ekri konsa avèk yon moun, epi m bezwen al nan yon lòt kontak, n ap gade, m pa prale rapid pou nou ka konprann, m bezwen al nan yon lòt kontak, n ap wè la, w ap wè kote ti flèch la fè a, ou peze la, epi w antre, w ap chache moun ou bezwen al mennen al ekri a, epi w annik antre sou li. Egzanp sa. Sa se premye bagay mwen pote pou nou. Dezyèm bagay m ap pote pou nou, lè w al nan stati, egzanp, n ap wè stati a mezanmi, ekriti ou ka fè sa w vle avè l. N ap wè premye sa la, n ap wè ti bagay penti sa la, egzanp, pou bay fon an koulè. Egzanp, m bezwen bay fon sa yon lòt koulè. M klike sou koulè m vle a, ou wè li vin jòn. M bezwen ba l yon lòt koulè ankò. Egzanp, li vin ble. Sa a se anpil bèl kalite WhatsApp sa gen mezanmi. Kounye a nou prale pou ekriti. Tankou la, m gen dwa ekri salut. M ale la, n ap wè kote de ti A sa yo fèt la. Epi m peze ladan l, m bay A yo koulè m vle. Egzanp, wouj. Gade, li wouj. Si m vle ba l yon lòt koulè, jòn. Nou wè mezanmi. Kounye a, si m bezwen bay ekriti a yon lòt fòm, nou pral gade nan F sa, nan ti F sa, gade. La m ka ba li men ni fòm mwen vle. Egzanp, wè. Si m pa vle fòm sa, m ale yon lòt ankò. Nou wè mezanmi, anpil bèl kalite WhatsApp sa gen mezanmi, ou pa pe gèt sou telechaje l. La dènye pati sa, n ap wè sa emoji sa ki gen ti linèt sa. Sa se pou se de emoji yo mete tankou happy, ou gen dwa sad, love, tout bagay, mizik, animal, tout sa w vle a ladan. Pa egzanp, ban m klike sou animal la pou mwen. Ou wè? Li ba w de ti bagay, de ti siy ki kouwè many animal. M ap klike sou sad pou mwen. W ap wè l ba ou de ti siy ki kouwè yon moun ki tris. Sa se dezyèm opsyon mwen pote pou nou. Twazyèm opsyon m pral pote pou nou mezanmi, se kòman moun pa wè lè w anliy. Pou moun pa wè lè w anliy mezanmi, nou prale nan foto pwofil la mezanmi, nou pral nan forward mode, nou pral nan privacy and security, nou pral nan freeze last seen, la kòm mwen te gentan klike l, m te gentan aktive l, sa vle di pou moun pa wè lè m anliy. Egzanp m ap dekoche l, ou menm l ap w ap wè l konsa, li pa koche ou menm w ap koche l. Katriyèm opsyon m ap pote ba ou ankò zanmi m, se lè ou li stati moun, moun pa wè. Tankou mwen menm m fè tout sa yo sou WhatsApp mwen an, lè m li stati moun, moun pa wè. M ap klike l kòm nou wè l mwen menm, mwen m gentan klike l, nou menm n ap annik klike l. Senkyèm opsyon m ap pote ba nou, se anti-delete mesaj. Sa vle di, menm si moun nan delete mesaj la, li fin voye l ba ou, li efase l, w ap toujou wè l. W ap annik klike zanmi m, n ap annik koche l, epi menm si moun nan efase mesaj la, n ap toujou wè l. Pwochèn videyo zanmi m yo, m ap vin avèk kòman pou mete kòd sou meni konvèsasyon WhatsApp ou avèk lòt moun. Si w pa vle lòt moun wè konvèsasyon yo, avèk anpil lòt opsyon toujou. Mezanmi, si w renmen travay m ap fè a, pa bliye abòne epi ban m yon like. Pataje l pou frè w, paske chak lè w pataje l, ou ede m a travay m ap fè a. Chak lè w ban m yon like, ou ede m a travay m ap fè a. Abòne mezanmi, epi aktive ti klòch notifikasyon an pou chak lè m lage yon videyo pou nou ka wè l. Mèsi.